kout prezantasyon. Mwen se Asmat Evens, mwen se fòmatè an jesyon dè risk e dè dezas, mwen se fòmatè an sante mantal, e mwen se fòmatè an sekouris. Ant parantèz, mwen se kontab tou. E se yon plezi pou m avè nou jodi a. E m ta renmen chak moun la, nou prezante nou de fason pou n ka familyarize nou antre nou. N ap kòmanse pa le kòmansman, Evner. Kòmanse pa Evner. Bonjour tout le monde. Donk, non pa m se Saint Félix Evner. Mwen fèt Bèlfontèn, depatman Lwès. Mwen abite Kanapevè, enpas Morenbo. Mwen se yon liseyen nan lise Jean Jacques Dessalines. Donk, sa fè m plezi donk, pou m patisipe nan seyans sekouris la ansanm avèk nou. Se pa yon premye fwa mwen ap patisipe nan yon seyans konsa, mwen te patisipe nan uityèm, nan lise Jean Jacques Dessalines. Dakò, mèsi. Ok, mèsi Evner. Bonjour tout le monde. Bonjour. Non pa mwen se Best Manouchka. M ap fè filo. Mwen fèt Leyogàn, mwen leve Baryajò. Se te yon se yon reyèl plezi pou mwen la ansanm avè nou pou m patisipe. Mèsi Best. Bonjour tout moun, non pa m se Léon Fabiola, se yon plezi pou m ansanm avèk nou. Mèsi Léon. Se yon plezi pou nou tou. Bonjou. Bonjou. Non pa m se Gédéon Midlim, mwen kontan pou m. Mèsi Gédéon. Midlim. Midlim. Mèsi Midlim. Bonjou tout le monde. Bonjou. Non pa m se Rebecca Elisia, mwen kontan avèk nou. Byenvni Elisia. Bonjou tout moun. Non pa m se Camille Sephora Love, mwen kontan pami nou maten. Ok, mèsi. Bonjou tout moun. Bonjou. Non pa m se Pierre Stanley, mwen kontan avèk nou. Welcome Stanley. Bonjou. Non pa m se Félix Magdalene, mwen kontan avèk nou. Bonjou tout moun. Non pa m se Sè Denis, mwen kontan ansanm avèk nou. Bonjou tout moun. Yo rele m Viviane e m kontan la avèk nou. Bonjou, non pa m se Brunèche Nadine, mwen kontan avèk nou maten an. Bonjou, mwen se Billy Jemima, mwen kontan pou m avèk nou maten. Bienvenue. Bonjou, non pa m se Bien-Aimée Elvina, mwen kontan la avèk nou maten an. Bienvenue Elvina. Bonjou, non pa m se Tadjini Bisquet, mwen kontan pami nou avèk jodi a. Bonjou, non pa m se Philippot, mwen kontan la ansanm avèk. De mouvman sa yo rele sekouris lan. Anvan m pale de mouvman sekouris lan, m ap pale nou de asosyasyon ki rele Association des secouristes communautaires d'urgence. Nou ka wè l la ki rele, sa se ansyen non an, ki rele ASECU. Ok, se Association des secouristes communautaires d'urgence. E m toujou renmen fè yon ti rale anvan ke mwen pase nan mouvman sekouris lan. Paske asosyasyon an, li pran nesans apati de mouvman an. Paske si pa t gen mouvman sekouris lan, asosyasyon pa t ap egziste jodi a. Si pa t gen Lakwa Wouj, asosyasyon pa t ap egziste. Paske asosyasyon an dekoule de yon mouvman ki rele mouvman sekouris. E asosyasyon an, se yon asosyasyon ki gen 3 zan egzistans. 14 desanm pral fè l 3 zan. Men, lè pou m te kreye asosyasyon an, se te yon match foutbòl. Pandan n al nan yon match foutbòl, epi nou gen yon ekip, ekip la pral jwe, men pou n fè bèl figi, nou akonpanye ekip la, nou gen radyo kominikasyon nou, nou gen plandi nou, nou gen gan, nou gen chazoup sou nou, epi n ale. Epi ou konnen, nan jan de bagay sa yo, lè moun nan pa abitye a yon seri de bagay, li wè li ba l grann enpòtans. Epi gen yon jwè k tonbe, epi pandan jwè a tonbe, epi n monte teren an, n al leve jwè a. Epi moun yo aplodi, moun yo kontan. Epi sa vin fè ke, sa vin enspire m. M vin di kèt, fò m kreye yon mouvman. Men pou m di nou byen, m ap pran fòmasyon depi 2014 avèk Lakwa Wouj. Men m pran fòmasyon an GRD. Men GRD a, li siyifi Gestion des risques et des désastres. GRD a, li genyen sa k rele sekouris ladan. Paske lè w ap jere risk ak dezas, ou jwenn kòmsi sekouris ladan tou. Pa egzanp, lè gen yon siklòn ki fin pase, ou jwenn de moun ki blese, de moun ki mouri. Ou konprann? Ou jwenn tout ka. Epi de la etan, epi m di ban mwen fòme yon asosyasyon k rele sekouris. Men, asosyasyon an pa t genyen pa t gen, kòman m te ka di, pa t gen non sa, Association des Secouristes Communautaires. Li te rele Association des Secouristes Communautaires Engagés. Epi pa la swit, lè mwen al nan, lè m al legalize l, epi yo di m konsa, mo angaje a, yo pa vle mo angaje a menm. Sa di mo angaje a, li se yon mo kòmsi, petèt ki vanyan, yo pa vle mo vanyan sa yo. Epi, gen yon zanmi m ki di m konsa, poukisa m pa rele l ijans? Epi, de la, m vin rele asosyasyon, Association des Secouristes Communautaires d'Urgence. Epi, nou gen, nan asosyasyon an, nou gen yon staff ki avè nou. W ap wè tout moun ki gen mayo, se de moun ki enskri nan asosyasyon an, ki fè pati de staff la. E gen de moun tou ki pa gen mayo, ki fè pati de staff la, men sof ke yo poko bay fè mayo. Nou gen mesye Oli k ap pran tansyon nou, ki se vis trezorye a. E mesye Oli se youn nan fòmatè. Nou gen madam Dorès ki fè pati de komisyon ki ap òganize fòmasyon an ki deyò a. Nou gen madam Stefania k ap ranje dokiman la, nou pral wè l talè, ki fè pati de komisyon an. Men pou m di nou, asosyasyon an gen plizyè komisyon. Nou gen komisyon de fòmasyon, nou gen komisyon de sante, nou gen komisyon pwojè, epi nou gen komisyon dijans. Men pou le moman, se n ap avanse avèk komisyon de fòmasyon an. E aprè fòmasyon an, yon moun gen dwa vle enskri nan asosyasyon an pou fè de pwojè, de aktivite avè nou, nou p ap gen pwoblèm. Pou enskri nan fòmasyon an, pou enskri nan asosyasyon an, w ap bezwen ou ranpli yon fòmilè, w ap bezwen yon bout foto epi w ap bezwen 250 goud kòm frè. Lè w fin enskri, n ap ba w sa k rele règleman entèn. Règleman entèn nan se tout sa ou ka fè nan asosyasyon, tout sa ou pa ka fè nan asosyasyon an. Epi, w ap wè tou nan règleman entèn nan kilè w ap gen reyinyon, kilè w p ap gen reyinyon, kilè ap gen reyinyon komite santral, kilè ap gen reyinyon an asanble jeneral. Ok, pou n ale dirèkteman nan fòmasyon an menm jodi a, m pral pale de mouvman sekourism lan. Gen sekourism, gen sekourist. Kijan mouvman sa te fè kreye? Kiyès ki te kreye l? Nan ki kondisyon li te kreye? Enben, m pral fè yon ti parantèz, m pral fè yon ti pale de kijan mouvman an fè kreye. Enben, mouvman sa a kreye pa yon Jenevwa. Jenevwa se yon Swis. Misye rele Henri Dunant. Henri se yon òm dafè, epi ki pral, ki pa t gen menm ide de sa k rele sekouris, e se misye ki pral kreye mouvman ki rele mouvman sekouris lan. Kisa misye fè? Misye, te gen yon gè ki rele, te gen yon gè ant Lafrans, Itali e Lotrich. Te gen plis de 40 mil gason k ap goumen. Lontan, lontan lè gen gè, moun yo pa t konn, se sou yon kote moun yo ale epi yo fè gè la, anpil nèg ap mouri. Lontan yo te epe ki te plis genyen. Avèk, te gen zam tou wi, men zam nan te tire yon sèl bal. Se rechaje, tire. Men misye ta pral kote wa fransè a. Pandan misye pral kote wa fransè a, epi misye ap pase. E gon kote k rele Solferino. Solferino se la gè a t ap fèt. Epi lè misye pase, epi misye wè yon pakèt moun atè a. Pakèt moun ki mouri atè a. Gen moun ki mouri, gen moun ki blese. Epi pandan misye prale konsa, epi sa vin enspire misye, misye di kyèt, fò m ta ba moun sa yo swen. Misye pa al kot wa fransè a, misye ranbouse chemen. Kounye a la, misye ale sou le teren, misye kòmanse pwodige moun yo dè swen. Enben, swen sa a misye kòmanse bay moun yo, men kòm gen anpil moun, li pa t ka fè tout travay la pou kont li, l al nan yon vilaj ki tou pre a, epi l al chache èd. E se de la mouvman sekouris lan fòme, Lakwa Wouj fòme tou. E gen yon bagay ki atire atansyon m, te gen 3 peyi ki t ap goumen. Te gen Itali, te gen Lafrans, te gen Lotrich. Men, m poze tèt mwen yon kesyon, poukisa Henri Dunant pa t chwazi bay Fransè yo swen sèlman? Poukisa Henri Dunant pa t chwazi bay Italyen yo swen sèlman? De menm pou Otrichyen yo. Enben, se de la pou nou wè ke Lakwa Wouj la, li pa genyen sa yo rele, li endepandan, li net. Tankou, li ka chwazi, li di, bon m bay Fransè yo, kòm se kot wa fransè a m prale, bon m bay Fransè yo swen sèlman. Non, li chwazi bay tout moun. Sa vle di ke li pa fè distenksyon. E se de la tou, nou pral wè ke 7 prensip yo vin dekoule. Se apati de jès sa misye fè a, 7 prensip yo vin dekoule. La, e mouvman sekouris lan, li kreye an 1859. Lè misye antre lakay li, lè misye antre lakay li, la di misye pa al kot wa fransè ankò, misye antre lakay li, misye ekri yon liv ki rele Le Souvenir de Solferino. Epi misye vin jwenn 5 moun, li met tèt yo ansanm, ki vin kreye sa yo rele jodi a CICR, ki se Comité International de la Croix-Rouge. Comité International de la Croix-Rouge la, se 5 moun ki mete ansanm yo kreye l. Epi y ale nan yon, comment dirais-je, jan yo konn rele li bò isit la, palman, y ale devan yon komisyon epi yo soumèt li, epi y apwouve l. Jodi a, m kwè genyen 100, ant 170 oubyen 174 peyi ke Lakwa Wouj la, sa vle di ke chif sa m ban nou an, se chif ki pase men m pa konn, m pa konn chif aktyèl la, konbyen moun, konbyen peyi ki patisipe nan Lakwa Wouj. Men, chif m konnen an gen 174 peyi ki entegre Lakwa Wouj. Ayiti ladan tou. E sa fè ke Lakwa Wouj endepandan. Pa egzanp, si Lakwa Wouj pa t nan peyi a la, li pa pral kòmsi adopte kòmsi sistèm peyi a, li gen sistèm pa l, li gen règleman pa l. E sa fè ke jodi a la, n ap wè nou pa fè pèsòn moun priye. Se paske Lakwa Wouj li menm, li respekte tandans tout moun. M p ap di ke M pap di ke madam sa se manbo, li blese m pa pral sou li. M pap di a misye se pastè li ye m pa pral sou li, m pa nan afè pastè non. Lè w sekouris, ou bay tout moun swen. Ou bay tout moun swen lè w sekouris. E sa k fè, Henry Dunant lè l te parèt, li pa t fè distengo ant fransè e otrichyen ni italyen. Li te bay tout moun swen. Jodi a lè m fin pran fòmasyon sa, kèlkeswa moun nan, Kèlkeswa èt vivan ki gen yon difikilte, obligatwaman fò n ba l swen. Paske nou dwe sa, paske se sekouris nou ye. Oke? Kounye a la, nou konnen gen de peyi ki pa adopte Kwa Wouj. An n di peyi mwa, gen peyi, gen de peyi nan Mwayen Oryan ki pa adopte Kwa Wouj. Yo pa sèvi ak Kwa Wouj. Se peyi ki vrèman difisil, yo pa sèvi ak Kwa Wouj. Tankou, e sa fè ke gen, yo pa rele, gen de peyi yo pa rele l Comité International de la Croix-Rouge, yo rele l Comité International de la Croix-Rouge et du Croissant Rouge. Sa di kwa a pa gen wouj ladan. Men, poukisa yo bay, yo bay anblèm nan? Kwa wouj, fon blan sou kwa wouj. Enben, lè nèg yo fin reflechi, nèg yo di, bon, si se yon Swis ki envante mouvman Kwa Wouj la, Enben, an konpansasyon, an nou onore l. Ki sa yo fè? Kòm drapo Swis la se fon wouj, kwa blan, enben, yo envèse l. E sa fè ke anblèm Lakwa Wouj la vin fon blan sou kwa wouj. Se an konpansasyon de peyi a, pou yo remèsye peyi a oubyen moun nan, yo envèse l ki vini fon blan sou kwa wouj. Men drapo Swis la se Fon wouj, kwa blan. Men yo envèse l. Jis pou yo ka remèsye peyi a paske yo bay yon gwo nèg ki envante yon gwo mouvman e sesi ki nan tout mond lan jodi a. Ok, nou wè 7 prensip sa yo. 7 prensip sa yo, se yo ki fè Lakwa Wouj egziste. Ki se imanite, enpasyalite, endepandans, netralite, volontarya, inite, inivèsalite. Se 7 prensip ke moun yo toujou adopte lè w lan Lakwa Wouj. M te di nou sa. M pa fè priye paske chak moun yo m respekte tandans yo. M pa ka di konsa tout moun kanpe pou priye. Non. Gen moun nan gen dwa di mwen m pap priye. Men, tout moun gen dwa priye nan kè ou evoke sa w nan sa w kwè. Paske Lakwa Wouj respekte tandans kwayans moun. Lakwa Wouj pa nan kwayans. Li pa di bon misye nan dyab m ap ba l swen, misye nan Bondye, non m pap ba l swen, non. Lakwa Wouj respekte tout tandans. E sa fè ke, kèlkeswa moun ki gen yon pwoblèm, ki gen yon difikilte, nou sipoze ede l. Kèlkeswa koulè po l, kèlkeswa nasyonalite l, kèlkeswa ras li, nou sipoze ede moun sa e se yon devwa pou nou antanke sekouris pou nou ba moun sa swen. Defwa ou konn wè, ou konn wè, m pa konn èske nou konn ap gade lit lib oubyen MMA, bagay konsa, bagay pou konn ap goumen yo. Ou konn wè moun ap goumen a moun nan, epi li ba l yon kou moun nan tonbe, premye moun ki al sou li pou l ede l e moun k ap goumen avè l la wi. Pou montre nou wi, menm lè w ap goumen a moun nan, moun nan blese ou sipoze ba l swen. Paske se vi. Vi a pa gen pri. E sa fè sa n ap fè la li pa gen pri. Se vi. E nou pral wè yon pakèt nosyon, nou pral wè yon pakèt teknik kote ke nou ka ede yon moun, nou ka sove yon moun ki an difikilte. Nou ka anpeche yon moun ki mouri tou. Mouri tou. Ok. E. Nou pral wè de akwonim. Nou pral wè de akwonim. N ap wè distengo ant sekouris e sekourist. Sekouris e sekourist. Kiyès ki ka fè distengo sa pou mwen? Pa gen moun ki ka fè distengo sa pou mwen? An nou di, sekouris lan se mouvman. E sekouris la se ou menm, pèsòn. Sa vle di moun ki anndan mouvman. Ok? Comment un secouriste doit-il intervenir? Kijan yon sekouris dwa entèveni? Sa vle di ke mwen menm antanke sekouris, m pa ka kòmsi wè yon moun tonbe la epi m kouri vin ba l swen. Non. Gen prensip, gen metòd, gen règleman, lè yon moun an difikilte, kijan pou parèt sou li. Nou pral wè des acronymes ki se PA, protéger, alerter, secourir. Nou pral wè RES, ki se regarder, écouter, sentir. Nou pral wè EPP, ki se équipement, protection personnelle. Nou pral wè EPI, ki se menm bagay la, équipement, protection individuelle. Nou pral wè de pwen A, B, C, D, E. Pwen sa yo, se de egzamen ke w pral fè sou moun nan. Nou di A se voie respiratoire, B se respirasyon, C se sikilasyon, D se newoloji, epi E se autre. Sa vle di, pwen sa yo, se de bagay nou pral mete an aplikasyon. Nou pral wè ki yon seri de teknik, ki metòd pou nou itilize lè yon moun an difikilte, lè yo rele moun sa an sekouris, yo rele yo viktim. Lè gen yon viktim ki an difikilte, oubyen moun nan ka fè yon, moun nan ka, ann di moun nan ka fè yon AVC, moun nan ka fè yon, moun nan ka enkonsyan. Sa vle di nou pral wè ki metòd pou nou itilize. Men nou pral fè yon kout lekti. Sof ke demen m ta swete tout moun gentan gen feyè a. Yo di nou tout entèvansyon de yon sekouris li dwe akonpaye de sa. PCSU. Tout entèvansyon yon sekouris dwa akonpaye de PCSU. Se prise en charge d'une situation d'urgence. Tout entèvansyon yon sekouris dwa akonpaye de d'une prise en charge d'une situation d'urgence. Ou gen dwa pa di prise en charge d'une situation d'urgence, wi, ou gen dwa di PSM, prendre la situation en main. Se des acronymes lè yon kote w ap pale pou moun idantifye w antanke sekouris. Sa vle di ke m pa ka yon kote m sekouris epi m gen yon lòt sekouris bò kote m pou moun ap konprann sa n ap di. E menm jan, e menm jan si m di moun nan an ASV, yon sekouris ap konprann paske li konn sa ASV a vle di. Men ou menm ki pa sekouris, ou p ap konprann. E menm jan avèk lè yon doktè ap pale, lè yon enjenyè ap pale, li itilize des acronymes kote ke moun nan p ap konprann, l ap gentan wè se yon pwofesyonèl. Yo di tout entèvansyon de secouriste dwa akonpanye de sa yo rele PCSU, prise en charge d'une situation d'urgence oubyen prendre la situation en main. Ok? C'est le fait de prendre la situation en main ou assurer. Donc, pour faire une PCSU, il va falloir franchir ces étapes. Pou fè yon PCSU, fò gen de etap pou franchi. Sa vle di pou w ale sou viktim nan pou ba l swen, ou gen etap pou franchi. Premye etap yo di nou examen des lieux, sécurisation en faisant le pas. Examen des lieux. Sa vrèman enpòtan. Ou fè examen des lieux, ok, apre sa ou fè sa yo rele pa. Kisa pa vle di se protéger, alerter, secourir. Kiyès pou m pwoteje? Tèt ou dabò. Si w pa pwoteje tèt ou, ou viktim, w ap tiye, nou toulède ap mouri. Ni ou menm ni viktim nan ap mouri. Sa vle di, ou pwoteje tèt ou dabò. Kiyès pou alète? Les instances concernées. Anbilans, kann, and so on. Epi, secourir, kiyès m ap secourir? Viktim nan. M pwoteje tèt mwen pou m pa viktim, paske si m pa pwoteje tèt mwen, si m viktim, moun nan ap viktim tou, paske se mwen pou ede l. Mwen alète enstans konsène yo, epi m sekouri. Men, te gen yon ti nyans, toujou gen yon ti nyans nan sa, nan pa. Gen moun ki di se pwoteje, sekouri, alète. Paske se pa tout fwa w ap gen tan pou alète pandan viktim nan, pandan viktim nan swa l gen yon emoraji oubyen li an difikilte. Men, se pa tout lè ka. Ou ka fè lè de alafwa. Pandan w ap alète epi w ap sekouri. Si gen yon lòt sekouris ki bò kote w, lè sa ou ka plis ede l fè alèt la. Kounye a nou pral fè sa yo rele pa. Ok? Men, nou pral fè sa yo rele avan examen des lieux. Kisa examen des lieux a ye? Se kote moun nan, viktim nan, gade si pa gen lòt bagay ki ka agrave ka l. Pa egzanp, nou konn wè lè yon moun e nou konn wè lè nou konn wè lè yon moun viktim, lè yon moun viktim, pa egzanp, ann di kwa gen yon aksidan de la wout, ann di gen yon aksidan sou wout nasyonal la, se yon kote machin ap pase anpil. Enben, sa m fè, m fè sa yo rele, sa yo rele balizaj, oubyen m fè yon perimèt de sekirite. Poukisa m fè perimèt de sekirite a? Se pou m pèmèt lòt moun pa viktim. Nou konn wè moun yo fè perimèt de sekirite a, yo fè l avèk machin, yo fè l avèk kòd, yo menm fè l avèk fèy, fèy bwa, kawotchou, tou sa. Sa vle di ke nou ka fè sa yo rele sécurisation des lieux, oubyen yon perimèt de sekirite. Lè n fè perimèt de sekirite a, nou pral wè nan fòmasyon sa yo rele dégagement d'urgence. Lè moun nan fè yon aksidan sou wout nasyonal, fò w ka fè sa yo rele dégagement d'urgence, nou pral wè l nan fòmasyon an. Ok. Nou di ke pwoteje. Kijan n ka pwoteje tèt nou? Lekipman pwoteksyon pèsonèl la, nou wè gan, ki se yon obligasyon. Paske si moun nan gen yon emoraji l ap senyen, m pa ka al manyen l a men m. Men fòk nou aprann enpwovize. Enpwovize a, si m pa gen gan, m pa ka kite moun nan mouri. Si m pa gen gan, sa n ap fè? Sa n ap itilize? Yon sachè. Nou ka itilize yon sachè plastik, nou mare men nou. Paske mwen menm fò m pwoteje tèt mwen. Ok? Paske an prensip, se mwen pou pwoteje tèt mwen pou m ede w. Wa imajine nou, m gen, m se fòmatè an sekouris, m pa janm fè fòmasyon nan zòn nan. Epi m kenbe tout bagay pou kont mwen. Epi yon bon lè m ap mache konsa m tonbe. Ou konn sa k ap rive m? M riske mouri paske pa gen lòt moun ki gen konesans ke mwen menm. Li se yon obligasyon pou mwen pou m pataje konesans avè nou. Paske m pa janm konnen, yon bon lè m ka gen yon aksidan nan lari a, se yon moun te bay fòmasyon ki vin ede m. M gen dwa pa la lakay mwen la, epi m soti, epi moun lakay mwen gen yon pwoblèm m pa la, se yon moun te bay fòmasyon, yon vwazen, yon vwazin te bay fòmasyon an epi ki fè entèvansyon pou mwen. Sètadi mwen menm m gen enterè pou m fòme le plis de moun pou m redui to de mòtalite ki gen nan kominote yo, nan zòn yo, tou sa. Kounye a la, Nou itilize gan, nou ka itilize kach ne kòm pwoteksyon, nou ka itilize jenouye. Èske nou wè sa mesye konn mete pou moto yo? Nou ka itilize l. Tout sa k ka pwoteje w, itilize l. Ok? Gan an gon fason pou mete l. Kòm wè gan piti, gan gon fason pou mete l. Ou pa gen dwa manyen gan, touche gan a men w konsa. Si men w gen mikwòb, l ap enfekte viktim nan. Ou gen yon jan ou met gan. Lè pou met gan, ou foure pous la dabò. Èske nou wè? M kenbe gan konsa. Mwen manje l ankò. M kenbe gan konsa, epi m mete pous la. Èske nou wè? M antre pous la anvan epi m vire men an. Men anvan m antre l, fò m asire ke tout dwèt yo nan plas yo. Nou wè? M toujou kenbe gan nan pwent. San men m pa touche gan. Donk, kòm gan sa yon ti jan piti, li yon pe difisil pou l antre. Ok, èske nou wè? Nou wè? San menm pa touche gan. Paske menm, wè men, se bagay ki pran plis mikwòb nan kò. Paske tout sa w ap fè, w fè l a men w. Se bagay ki pran, e sa fè ke fò w toujou lave men w regilyèman. Ou sot nan lari, w lave men w. Ou pral manje, w lave men w. Ou sot nan twalèt, ou lave men w. Tout sa w ap fè, tout sa w sot fè, lave men w. Paske men an, li pran anpil mikwòb. Epi lòt gan, piske sa li menm, li gentan pwoteje menm men sa ki te sal la, li gentan pwoteje l, m ka pran lòt gan, m mete l nòmal. Ok? M ka pran m mete l nòmal. M ka manyen lòt gan, wè. M ka manyen paske sa a deja yon adezif, li pa adezif non, yon sòt de pwoteksyon li pwoteje men sa. Paske m ka manyen l kounya la, wè. M pa bezwen kenbe l nan pwent. Sof ke gan yon ti jan piti, difisil pou yo antre, men yon ti jan twò gwo. Èske nou wè? Tout moun wè? Èske tout moun wè jan m met gan? Wi. Ok, trè byen. Nou pral fè de seyans de similasyon kote ke nou pral gen de viktim. Men anvan n al sou viktim nan, nou gen de pozisyon ke pou n pran. Nou gen de metòd pou n aplike. Kèlkeswa viktim nan, kèlkeswa nati viktim nan, nou gen de metòd pou n aplike. Nou fè pwoteje a, nou pral fè alète, epi pou n fè sekourir. Kounye a, kijan pou n fè alète? Kisa yo di nan dokiman? Yo di konsa, kisa pou n alète, kijan pou n alète, kijan pou n fè alèt? Si m ap fè yon alèt, premyèman fò m prezante m. Kiyès mwen ye? A, mwen se Asmat Evens, mwen se sekouris, m abite Kanpèch. Kounye a la, fò m di konbyen moun ki enplike nan ijans lan. Si ke se 2 moun ki blese, si se 3 moun ki blese, si se 4 moun ki blese oubyen si se yon grenn moun ki blese. E fò m di nati ijans lan. Ki nati li? Èske moun nan se aksidan oubyen pye l kase? Èske moun nan se enkonsyan l enkonsyan? Èske moun nan gen difikilte pou l respire? Fò m bay nati ijans lan. Konsa, lè enstans lan oubyen moun ki responsab yo ap vini, y ap gentan konnen ak ki materyèl pou yo vini. Wa imajine nou yon moun ki gen yon fòt emoraji. M ap fè yon alèt. Epi m di konsa moun nan se endispoze l endispoze oubyen enkonsyan l enkonsyan. Ou konnen moun yo ap vini a de materyèl pou sa, kòmsi pou, paske moun nan enkonsyan. Men si w pa di moun nan gon fòt emoraji, yo p ap vini. Lè moun yo vini, moun nan ap gentan mouri. Paske yo pa konn a ki tip de materyèl y ap vini. Sa di, nan alèt la, li trè enpòtan pou mansyone tip de materyèl ke moun yo ap vini an. Li trè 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 enpòtan. Yo di nou, le secouriste doit alerter les instances concernées ou le secours ou les secours médicaux afin qu'on lui vienne en aide. Après avoir composé le numéro d'urgence, par exemple 116, il doit être clair et précis. C'est-à-dire, il doit donner des informations claires à la personne qui répond à l'urgence afin que le service soit plus efficace. Qui a appelé, pourquoi appeler, pour qui appeler, d'où vous êtes, combien de personnes sont impliquées dans l'urgence. Kiyès w ap rele, pou kiyès w ap rele, konbyen moun ki enplike nan ijans la, ki kote w ye. Sa di, si m fè yon alèt, m pa di kote m ye, kòman moun nan ap fè konnen pou l vini? Kòman anbilans la ap fè konnen pou l vini? Si m fè yon alèt, m pa di nati viktim nan, kòman moun nan ap fè konnen ak ki materyèl pou li? Sa yo sipè enpòtan lè w ap fè sa, lè w ap fè alèt. Sa yo vrèman, vrèman enpòtan. Ok? E nou pral fè de seyans de similasyon. Nou pral fè sa yo rele pwoteje epi alète. Aprè n ap fè sekou. Sa va? Ok, m jwenn viktim sa jis anba limyè a. Anba limyè a rete? Ok. Madam sa viktim. Ok, non, nou pa di viktim. Chita. Byen. Mèt m bay sa la. Sa gen kòb ladan? Ok, mèt mete l la. Ok. Mwen chita. Nou gen mesye sa ki viktim. Ki son viktim. Nou pral fè sa yo rele pwoteje, alète. Madam sa a, se li k akonpanye viktim nan. Mwen menm, mwen se sekouris, m pa konn sa k genyen. M pral fè yon seyans de similasyon, nou pral wè kote m pral aplike pwoteje e alète. M te deyò, m ap soti. Bonswa madam. E m wè mesye sa tonbe, sa li genyen? Li enkonsyan pou lenstan, donk m pa konn kisa pou m fè nan mesye sa. Sa vle di, èske w ban m pèmisyon pou mwen ale sou viktim nan? Nou wè sa m fè? Premye sa m fè, mwen abòde moun ki akonpanye viktim nan. Ou konnen si moun nan pa ban m pèmisyon m pa pral sou li? Si moun k avè w la avè viktim nan pa ban m pèmisyon, m pa gen dwa al sou viktim nan. M sipoze mande pèmisyon a moun ki akonpanye viktim nan. Mwen idantifye m. Bonsoir madame. Mwen se Asma Evens, mwen se sekouris. Mwen wè ke ou avèk yon moun la, kisa l genyen? Premye enfòmasyon yo, talè, premye enfòmasyon yo, yo sipè enpòtan pou mwen. Paske fò m gentan genyen premye enfòmasyon yo pou m konnen sa viktim nan genyen. M idantifye m antanke sekouris, si m gen badj mwen m idantifye m paske nòmalman sa ka rive moun nan se yon moun ki te gen konta moun nan bezwen tiye l pi vit epi li di konsa a m se sekouris èske m ka al sou li. Mwen mande pèmisyon a madam nan anvan m ale sou viktim nan. Wi, ou te gen yon kesyon? Si moun nan pa gen moun ki Ok, trè byen. Bèl kesyon. Si moun nan pa gen moun ki akonpanye l, nou tout la konn renmen gad televizyon. Èske nou pa konn wè lè yon moun gen yon pwoblèm, moun rele, osekou, osekou, alèd? Nou pa konn wè moun yo toujou ap rele? Poukisa yo rele? Se paske yo bezwen de moun ki pou temwen yo. Gen yon nwa, gen yon nwa ki yo kondane a mò, misye fè swa 30 oubyen 29 an prizon epi yo mete l chèz elektrik. Yon piti. Se de ti blan k tiye yon tifi, epi li wè sa la sou tifi a, epi yo di se li k tiye l. E sa fè ke li sipè enpòtan lè w gen yon moun ki tonbe, anvan w al sou moun nan ou rele alèd. Ou rele alèd. Lefètke w rele alèd, sa vin fè ke, sa vin fè ke lòt moun ki nan antouraj ou ap vini. Paske ou toujou bezwen temwen. Ou wè Ozetazini, si gen yon moun ki tonbe lè w al sou li la, yo k tiye l. Ou pa al sou moun konsa. Si w pral sou moun nan, fò w rele alèd. Lè w rele, lè w rele, lè w rele, lè w rele alèd, lè sa a, anpil moun tande, yo rasanble, yo vini epi w ka fè entèvansyon pou fè a. Defwa moun nan konn tonbe tou, viktim nan konn tonbe, viktim nan di w pa manyen l. Ou ka mande viktim nan, si viktim nan konsyan, ou ka mande viktim nan èske ou mèt fè entèvansyon sou li. Si l di w non, ou pa ka al sou li. E si l di w non w al sou li, ebyen sa kriminèl. M t ap gade yon fim, yon mesye k ap swiside tèt li, l ap swiside tèt li wi. Gon yon lòt mesye k sove l. Sove mesye a sove l, lage kò l nan yon etaj, men mesye a genlè te nan yon lòt etaj, epi l ap desann konsa mesye a pran l. Ou konnen l voye manda ba mesye a. Pou m di nou, pou m di nou, gen de peyi ki vrèman frajil. E pa menm jan avèk Ayiti, gen de peyi ki vrèman frajil, kòm Ayiti m pa tande moun swiside tèt yo ankò, m pa konn sa k fè sa. Men gen de peyi ki vrèman frajil. Ok, mwen jwenn pèmisyon moun k akonpanye viktim nan. Kounye a sa m ap fè, m pral fè sa yo rele yon balizaj oubyen yon perimèt de sekirite. Si se ban sa la ki twò pre viktim nan, m deplase l. Si viktim nan gen kèk bagay ki ka frape l, m jis aranje yo. Perimèt de sekirite a, li ka degaje tout sa ki ka agrave ka viktim nan. Konsa tou, perimèt de sekirite a, gen lòt. M ka fè l avèk moun. M ka fè l konsa. Jis pou m evite sa yo rele les badauds, les curieux. Gen moun sa yo rele yo bado. Moun sa yo, nou pa wè gen moun ki konn tonbe wi, tout moun vin sou li, sa k gen la, sa k gen la. Lè yon moun tonbe, yon bon sekouris premye sa l fè, l fè sa yo rele yon perimèt de sekirite. Li ka fè l avèk moun, li ka fè l ak kawotchou, li ka fè l ak nenpòt sa l jwenn nan. Men dèfwa l konn fè l avèk moun. Li konn kenbe men moun yo. Menm nan match foutbòl de nos jours, m wè lè gen yon jwè k tonbe ka grav, w ap wè gen sekouris yo, yo bare. Defwa gen moun ki pa ka sipòte san. Gen moun depi yo wè kòmsi moun nan blese oubyen l fè aksidan, depi yo wè kòmsi moun nan blese, yo twomatize. Sa fè ke gen de bagay w ap fè, w oblije fè yo diskrètman. Pa egzanp, m sonje m te ale nan kanaval, m t al fè sekouris pou pwoteksyon sivil. Yo fè sa yo rele, kòman yo di bagay sa ankò? Yo fè sa yo rele yon PMA, Pòs medikal avanse. Pa egzanp, si gen yon evènman la, fò m kreye yon PMA. Pa egzanp, si gen yon match foutbòl la, oubyen si gen yon, kòman m te ka di, yon evènman ki rasanble anpil moun. Premye sa m ap fè, m ap kreye yon PMA. PMA, ki sa sa vle di? Se pòs medikal avanse. Pòs medikal avanse sa a, nou fè l pou pèmèt kòmsi twòp moun pa kirye. Gen moun ki vrèman kirye. Gen moun depi w ap fè bagay la la, li vin kanpe. Tankou lè moun nan tonbe, premye sa l bezwen, l bezwen lè. Gen moun, lè yo tonbe, yo gen difikilte pou respire. Tank moun yo, kòmsi pa egzanp nan sal sa la, nou wè jan n ye nan sal la, nou respire mwens. Paske gen anpil moun. Nou respire mwens. Tank gen mwens moun nan yon sal, ou respire pi byen. Wi. Fò pale pou tout moun tande. Wi. Yon machin ki pa gen? Ou pa ka leve machin nan? Hein? Ou gen fòs pou leve machin nan? Sa pa kote mèt machin nan kote kle a ou pa konn kondwi? Ok, se yon blag. Ok, men sa, si gen moun nan, si moun nan tonbe nan lari, gen yon machin bò kote l e machin nan reprezante yon danje, nou pral wè dènye jou a gen sa k rele dégagement d'urgence. Nou pral wè dégagement par les chevilles, dégagement par les aisselles, dégagement par les poignets. Nou pral wè sa yo rele dégagement d'urgence. Men nou poko rive nan sa, m pa vle antisipe. Ok, ou konprann? Epi, bon, pou m rekòmanse, pou m kontinye, madam nan ban m pèmisyon, sa m fè, m fè yon perimèt de sekirite. Ok, ou mèt alonje. Ok? Piske madam nan gentan ban m premye eleman denfòmasyon yo, sa m pral fè kounye a, m pral alète. M pran telefòn mwen. Ok. M pran telefòn mwen. M di, m rele anbilans. Telefòn nan ap sone. Sekretè la genlè, sekretè la genlè, l al nan twalèt. Oubyen l ap fè zong li, oubyen l al manje. M poko jwenn li. Ah, m jwenn li. Wi, alo, bonswa. Mwen se Asmat Evens. Mwen se fòmatè an sekouris e mwen abite Kanpèch. Mwen gen yon moun ki viktim, ki enkonsyan. Nou wè sa m fè? Mwen idantifye m, mwen bay kote m ye, mwen bay nati ka, mwen bay pozisyon mwen ye. Mwen di mwen se Asmat Evens, mwen se sekouris, mwen abite tèl kote, tèl kote, tèl kote. Gen yon aksidan ki fèt tèl kote, tèl kote. Ann di m abite, ann di m abite e Baryaj yo. Gen yon aksidan ki fèt Kanpèch. Gen yon moun ki tonbe, ki enkonsyan. Lè sa a, m ba yon enfòmasyon ki presi e klè. Kounye a la, lefètke m bay enfòmasyon an konsa, anbilans lan konnen yon moun ki enkonsyan, li konnen nan ki pozisyon pou m mete l, e li menm li konn a kisa pou l vini. Mesye, ou di konsa ke lè ou wè viktim nan eta sa, ou rele pou alète. Nou tande? Non. Ok. Ok, ou di konsa premye sa pou fè se pou pwoteje epi apre sa pou alète. Men ou di ou rele anbilans ya, ou pa di ki nimewo ou konpoze. Ah! Wi, sa se enpòtan. Nou wè mansyon fè a, m pa di ki nimewo m konpoze. Nòmalman, gen plizyè nimewo ou ka konpoze pou rele anbilans. Gen can, gen 116, konsa ou ka rele 114 tou. Paske Ozetazini, lè w fè 911, yo vini a ponpye, yo vini a anbilans, lapolis debake. Tankou si w gen timoun lakay ou ki dezòd, ki pran telefòn ou ki fè 911, e wè w ap wè ponpye devan lakay ou, w ap wè anbilans devan lakay ou, lapolis devan lakay ou, menm lame w ap jwenn devan lakay ou wi. Paske yo la pou yo, pou tout ka. Sa ka rive ke ou rele ou pa ka pale, men telefòn nan sone. Men ki diferan an Ayiti wi, paske an Ayiti lè w fè nimewo a, mesye a di w ki pwoblèm ou. Ou konprann? Ki diferan pou Ayiti. M sonje ke te gen yon dam ki te gen yon pwoblèm, men genlè te gen yon pwoblèm mantal. Epi lè m rele, sa gen lontan wi, lè m rele, li te devan lakay la, epi lè m rele lapolis, m t ap rele anbilans, m pa t ka jwenn yo, lè m rele lapolis, mesye a genlè blag l ap ban m. Blag paske mesye a ap di m konsa, se di m konsa, pran dam nan met lakay ou men ou pa gen madanm? Yon polisye wi k ap pale avè m konsa. Sa vle di m ap rele l pou m di ke m gen yon moun ki gen yon pwoblèm mantal, moun nan m pa konn kote l soti, èske nou ka, èske nou ka voye yon bakòp yon polisye vin, yon bakòp vin pran l? Konsa si l nan men lapolis, lè sa lapolis ka kòmsi fè dè demach epi yo konn kiyès ki fanmi l. Mesye a mande m, mesye a di m konsa si m pa gen madanm nan kay m mèt pran l. Sa vle di pou m di nou ke Ayiti se yon peyi espesyal. Men nou menm, fòmasyon n ap pran, n ap eseye chanje lè choz. Pou nou wè èske nou ka plis avanse. Ok, m fè alèt la. M konpoze 116, menm jan madam Lovely di, m konpoze 116, m rele anbilans. M rele anbilans, mwen bay ki nati ka ki se moun nan enkonsyan, mwen bay nan ki pozisyon m ye e kiyès mwen ye. Men avan jan m fè a, mwen mande pèmisyon moun ki akonpanye viktim nan. Èske tout moun konprann? Tout moun konprann? Ou konprann Lovely? Ok, vini si w konprann. Get up, get up, get up. Ok, Lovely, e mwen menm, n ap toujou kenbe viktim nan. M akonpanye viktim nan. Premyèman, sa w pral fè, w ap fè sa yo rele pwoteksyon. Se sa ki te itilize. W ap fè pwoteksyon. Ou deja gen linèt deja. W ap mete gan. W ap met kachne. Jis yon similasyon li ye. Ok? Nou pa gen, Madam Dorès, ou pa gen kachne non? Ou bliye? Ok. N ap met kachne, n ap mete gan, epi w ap fè, w ap pwoteje tèt ou. Epi w ap fè sa yo rele balizaj. Ok, balizaj la se, ou ka fè l avèk ban, ou ka fè l avèk moun. W ap sot deyò, men w ap adrese m, w ap mande m èske mwen ka, èske ou ka fè entèvansyon sou viktim nan. Ya, w ap aplike de sa yo. Se pwoteje, alète. Pwoteje ki? Pwoteje tèt ou, premyèman. Pwoteje lòt moun. Lòt moun k ap gade yo. Ann di moun sa yo rele yo bado. Moun ki kirye yo, bado. Moun sa yo, yo toujou kòmsi vle wè lè yon moun tonbe, sa l gen la, sa l gen la. Toujou ap gade. Ok, antanke sekouris, si m gen 3 viktim sou kont mwen, l ap difisil pou m sove yo. Nou konprann? Sa vle di m oblije pwoteje lòt moun yo pou yo pa viktim a leur tour. Si yo viktim, si yo viktim, m ap gen plis travay pou m fè. Lè sa a, travay mwen an gendwa pa efikas. Imajine w gen 10 moun ki tonbe nan sal la la, e sèl mwen ki sekouris. Petèt chak moun sa yo ka gen yon pwoblèm diferan. Nou wè, nou wè kantite travay m gen pou m fè. Sa vle di ke m oblije pwoteje tèt mwen, pwoteje lòt moun yo epi pwoteje viktim nan an dènye. Paske m konnen si m pwoteje lòt moun yo, m konnen yo safe, viktim nan m ap ka fè entèvansyon sou li. W ap soti Lovely, epi w ap fè menm seyans similasyon an. Mesye, avan w kontinye, eskize, èske w pa ka alerte e sekou an menm tan? Paske moun nan ka grav. M panse si w pran tan pou w rele, moun nan ka gentan. Trè byen. M te di sa talè a. M di gen yon ti nyans ant, talè wi Lovely, ant alerte e secourir. Pa, gen moun ki di konsa ke Poukisa m pa m pa sekouri l anvan m alète l? Men m ka fè yo similtaneman, konsa tou m ka fè youn anvan lòt. Sa pral depan de ka m gen devan m nan. Soufle ladan, soufle ladan pou li vèt. Ok, mete pous la dabò. Ok, w ap met ou bouche. Ok, ou mèt tou vire l pou l antre. Se paske se dwat la w pran. Ou pa wè sa? Gan, gan, se men dwat la pou mete. Kenbe la men goch la. Ok, ok, mete men dwat la pou mwen. Ok, trè byen. Tou vire l, tou vire gan. Epi gwo pous la fin antre, vire gan pou l antre. Ok, vire l. Trè byen. Kounya la, eseye pou wè èske dwèt yo ka tonbe nan chak twou yo anvan ke ou antre. Ok. Nou konnen se premyè fwa l ap fè l, l ap yon ti jan difisil pou li pou li fè l. M pa fè l premye fwa non men m gen ti mal pou m fè l. Ok, trè byen. Ok. Espas sa a, li bay. Kote temwen an? Kote temwen an? Bonjou mesye. Bonjou. Eskize m, gen yon bonjou. Ou ban m pèmisyon pou mwen. Mwen se sekouris, m ta lakay, mwen avèk ou bò kote, ou ka ban m pèmisyon pou mwen. Non madam, m pa ba w pèmisyon pou w al. Ok madam. Nou wè sa k pase? Men m konseye w rele anbilans, konpoze 116 pou l kapab pote. Trè byen. Mwen t kanpe la Lovely. Nou wè sa k pase? Lovely gentan met gan byen avan l mande m pèmisyon. Kounye a Lovely pral oblije remet gan la paske li presipite l gentan met gan. Imajine w, moun nan moun nan gen dwa pa ba w pèmisyon kounye a la tout ekipman w te gentan mete yo. E kòmsi o preyalab moun nan gentan ba w ba w favè. Moun nan gentan mete ekipman aprè sa ou pral agrese moun nan si li ka si li ka e ba w favè. Ah ou sansib? Ok. Lovely di l pa vle moun nan gentan mouri. Non. Lovely, se pèmisyon moun ki akonpaye la pou mande anvan, aprè sa kounye a pou w mete pwoteksyon, epi pou w fè entèvansyon ou pou fè alèt. Gen yon bagay ki rele mekanis kozal. Mekanis kozal la se sa ki rive moun nan. Fòk toujou idantifye mekanis kozal la, se sa ki pral fè ke entèvansyon la pral sipè fasil pou ou. E si w pa idantifye mekanis kozal la, li pral difisil pou ou pou fè entèvansyon pa w la. Lovely te manke idantifye kisa k rive viktim nan. Lovely pral adrese m, Lovely ap di m bon bonsoir monsieur, e mwen se Lovely, mwen se sekouris, mwen wè ke w a yon viktim la, kisa li genyen? M ap di ah, pandan l ap mache la m wè l tonbe, m pa konn sa k rive l non, m wè l rete l tonbe. Lè sa, si moun nan te yon bagay ki te pèse l oubyen l te blese, m t ap di ah, m wè viktim nan blese. Men si l ap mache, li tonbe, lè sa moun nan ka tonbe, swa an ipoksi, ke ke n ap wè tèm sa yo, moun nan ka tonbe an ipoksi, oubyen moun nan ka gen yon ipopèfizyon. Moun nan ka gen yon difikilte nan sèvo l, kòmsi san la pa pase nan sèvo l epi moun nan tonbe li enkonsyan. Ok? Kounye a, Lovely konnen kounye a la si yon moun nan tonbe li enkonsyan, wi. Alò, faz entèwogatwa sa nou Si moun nan enkonsyan, l ap tou poze, l ap tou rakonte lavi l oubyen se ou k pral konnen si l enkonsyan? Ou pral konnen si moun nan, non. Premye enfòmasyon moun nan ba w la, li di w moun nan tonbe. Kounye a. Li ka pa konn tèt konsa paske l pa fòme pou sa li menm. Mwen, antanke sekouris, èske kounye a ou pa konn pral poze kesyon sa? Enben, nou p ap presipite, an nou, nou, n ap fè pwoteje, alète, nou pral fè sekouri. Sekouri la, ou pral wè li genyen 3 pwen ki se ABC. Se pwen sa ou pral verifye, ou pral gade èske eta konsyans moun nan la. Ok? Nou pa vle twò presipite. Kanmenm n ap fè pwoteksyon epi alèt. Ok. E nou prale rapid Lovely pou nou ka bay yon lòt moun. Ok, ou mèt ale. Ou kòmanse. Bonsoir Lovely. Pandan l ap mache avè m la, Madam Lovely, m wè l tonbe, m pa konn sa l genyen non. Wi Madam Lovely, si w ap ede m la, l t ap byen bon paske m pa konn sa l genyen. Ok. Madam Lovely ale, li met gan, epi li pral fè, li pral alète. Konpoze 116. 116. Wi, alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. Wi, alo, bonswa. Wi, wi, m se Love Bien-Aimé Lovely, mwen se sekouris, mwen Dèlma la aktyèlman, mwen gen yon viktim ki gen, ki t ap mache, ki tonbe, ki enkonsyan. Ke se tonbe l tonbe, li enkonsyan, ap bezwen èd sou plas, silvouplè. Ok, madam Lovely, e mèsi pou apèl la. E n ap toujou kenbe w an kontak pandan nou nan wout. Epi tanzantan n ap rele w pou n konnen èske ka viktim nan agrave oubyen si viktim nan fè mye. Rete sou plas avèk viktim nan, pa deplase. Dakò, deja, mèsi bokou. Ok. Ok? Èske nou wè, se trè fasil. Li pa konplike. Bonsoir, monsieur. Bonjour, madame. Kòman w ye? Mwen se Bibi Gemima, sekourist. Mwen abite Touba, mwen pase pou mwen demwazèl la. Donk, m pa konnen kisa k. Wi, viktim nan li malad nan kè, li malad nan kè la. Li sot tonbe, li pa konn sa l fè, pwoblèm. Wi, si w ka ede. Alerte. Bondye papa. Jezi papa. Gen pous ki pa antre. Sa vle di, ou wè difikilte ou genyen, ou pa antre pous la anvan. Si w te antre pous la anvan. Ok, ok, ou mèt ale. Ok, sa va, w aprann bagay. Ok, ok. Kounye a ou mèt adrese, adrese e. Li pa janm poze men non. Alo? Mwen se Bini Jemima, mwen se sekourist. Mwen abite Kafou Fèy. Pandan ke mwen t ap mache, mwen wè yon demwazèl ki tonbe. Li malad nan kè e sa e tansyon gen pou sa epi li sot tonbe. Donk m pa konnen si se nan Kanpèch la, sou teren an egzakteman. Donk èske ou kapab pote nou sekou tanpri voye yon. Nou tande, nou tande? Non. Mwen m bò kote w m pa tande. An tande? Ah, se, ok, ok. Ok. Ebyen ok mademoiselle Jemima. Jezi papa, li la. An atandan nou vini, ou ka pratike premye sekou yo sou li, epi n ap kenbe w an kontak. Ok, dakò, mèsi. Ok, trè byen. Ok? On y va? Telefòn, silvouplè. Li telefone w. Le secouriste doit secourir la personne victime, surtout pour atteindre les objectifs du secourisme. Surtout pour sauvegarder la vie de la victime. Empêcher que l'état de la victime s'aggrave et favoriser son rétablissement tout en passant par la deuxième étape qui est de faire l'examen primaire de cette dernière tout en vérifiant les points ABC ou les paramètres de vie de cette dernière. ABC. A. Voie respiratoire. B. Respiration. C. Circulation. Vous devez vous assurer que les voies respiratoires de la personne soient dégagées et comment le savoir. En lui parlant. En lui parlant, vous attendez à une réponse, sinon il faut savoir que l'état de conscience n'est pas normal. Servi. Dans le deuxième niveau, vous allez vérifier la respiration en faisant le RES. Regardez, écouter, sentir. C. Il faut vérifier la circulation au moyen des pouls, pulsation, battement du cœur, radial, brachial, carotidien, fémoral. A. Notez que pour un bébé, on doit vérifier le pouls brachial. Pour un enfant, on peut vérifier les pouls carotidiens, radial et fémoral. Pour un adulte, on peut vérifier les pouls radial et carotidien. Puis, dans l'examen primaire, on cherche seulement la présence des paramètres de vie sans les évaluer. Notez bien. Il faut dégager les voies respiratoires pour faire rentrer et sortir de l'air, c'est-à-dire faciliter le passage de la respiration. Voir les images ci-dessous. Paume de la main sur le front et deux doigts sous le menton. Faites-le avec prudence pour éviter toute aggravation au niveau de la tête et la colonne cervicale. Placez la paume de votre main sur le front de la personne avec toujours la tête basculée et votre corps plus proche de la victime pour vérifier sa respiration. Dans le cas contraire, ses poumons sont dysfonctionnels à air et utilisez vos doigts pour vérifier le pouls. S'il n'y a pas la présence du pouls, vous êtes en présence d'une victime qui est en ASV, absence de signes vitaux. Attention, pour ne pas dire ce que je ne voudrais pas entendre, la mort. Ok, nòmalman, antanke sekouris, genyen des acronymes ke ou itilize pou pa choke moun. Pa egzanp, nou konn wè moun nan bò lakay nou, moun nan tonbe, li di, woy, Ti Mari mouri. Ou menm k ap tande l la, ou choke paske Ti Mari te yon moun ki enpòtan, ki chè pou ou. Gen des acronymes ke ou itilize pou pa di moun nan mouri, ou ka di moun nan an ASV. Absence des signes vitaux, oubyen ou di moun nan an AR, ou di moun nan sa vle di arrêt respiratoire. Men ou pa di, an sekouris ou pa di moun mouri. Paske gen anpil moun kòmsi ki choke moun oubyen ki twomatize moun pa rapò avèk move nouvèl. Moun di ou pa tande Ti Mari mouri? Ah, machin kraze, li mouri. Sa vle di, tip de konpòteman sa yo, antanke sekouris, fòk nou bani yo. Nou pa itilize tèm sa yo, nou itilize tèm pito AR, ASV, ki siyifi absence des signes vitaux epi arrêt respiratoire. Kounye a la, nou pral fè sa yo rele REST. Regarder, écouter, sentir. Se yon fòmasyon a 70 pousan pratik, 30 pousan teyori. N ap wè n ap fè anpil pratik. N ap pran, n ap chache yon viktim. Le pli souvan, viktim yo pa renmen chwazi tèt yo non. Se mwen ki toujou chwazi viktim yo. N ap pran yon viktim, ok, yon viktim vini. Moun ki dèyè yo, n ap fè yon ti avanse. Ok, mache. Ban m di nou, m pa bezwen fè sa mwen te fè okòmansman, tankou lè m antre pou m mande pèmisyon, epi pou mwen. M pral sou viktim nan dirèkteman, paske m gentan fè tout bagay. M gentan mete gan. M gentan met gan. Met pwoteksyon paske fò m pwoteje tèt mwen. M gentan fè périmètre de sécurité, kounye a la m pral fè sa yo rele REST. Regarder, écouter, sentir. Ok. Bon, pran pozisyon sa pito. Pou m fè rès la, n ap swiv. Sa nòt la di, li pou tout moun. Paume de la main. Vérifier la circulation. Regarder. Écouter, sentir. Il faut vérifier la circulation au moyen des pouls, pulsation, battement du cœur, radial. Non, sa nou poko lan sa, nou lan rès. Regarder, écouter, sentir. Ok? Regarder, écouter, sentir. Lè n ap fè rès la, n ap fè l nan 10 segonn. Paume de la main. Admettons ke men sa gen gan tou. Paume de la main. Sou le front, de dwèt sou manton, mwen ouvè bouch viktim nan. Ou pa bezwen sere bouch ou. Ok? Paume de la main sur le front, de dwèt mwen anba manton, mwen baskile tèt viktim nan epi m ouvè l. Nou konn poukisa m ouvè bouch viktim nan? Pou m gade èske pa gen objè ki obstriye vwa respiratwa viktim nan. Paske nòmalman moun nan gen dwa tonbe se yon bagay ki obstriye vwa respiratwa l. Èske nou konprann? Regardez, kounye a m pral. E si dan moun nan sere? Sa ka rive moun, ok, se yon bèl kesyon. Sa ka rive moun nan tonbe se yon kriz li ye. Lè dan moun nan sere se yon kriz moun nan konsyan, lè moun nan gen kriz li konsyan. Paske lè moun nan kòmsi gen kriz la ou wè dan moun nan sere, moun nan gen tandans fè mouvman. Men ki pa menm jan lè moun nan enkonsyan. Lè moun nan gen kriz la, otomatikman w ap wè sa moun yo konn fè yo desere dan. Tank moun nan ap sere dan l e tank kriz la ap pran chè. Ou oblije desere dan moun nan pou w diminye kriz la. Yo konn, men, m pa konseye nou pou n foure men nou nan machwè moun nan pou n desere dan l. Nou ka kenbe machwè a konsa. Nou peze l. Moun yo konn koupe dwèt ou. Lè moun nan gen kriz, lè w al eseye desere dan l, foure dwèt ou nan bouch ou, li konn koupe dwèt la. Nou ka toujou kenbe machwè a epi nou fè mouvman sou li, nou fè presyon sou li epi pou nou ouvè l. Pou nou ouvè bouch la. Men m pa konseye nou foure dwèt nou. Gen moun ki menm itilize dè kwiyè wi, pou yo desere dan moun nan. Ok. Sa m fè, m mete pom men m sou fwon viktim nan. De dwèt anba manton viktim nan. Epi avèk pous la m ouvè bouch viktim nan. M gade si viktim nan pa genyen yon objè ki obstriye vwa respiratwa l. Si gen objè, l ap fasil, ou ka pran de dwèt ou retire l. Wi, ou ka pran dwèt ou retire objè a ki obstriye vwa respiratwa l. Ann di, nan gòj li, si n wè kòmsi gen yon bagay kòmsi, pa egzanp, lè nou pral wè etoufman, kòm nou poko rive nan etoufman, lè nou pral wè etoufman, nou pral wè ke lè moun nan ap toufe, moun nan ka tonbe l enkonsyan. Ok, bagay la ka toufe moun nan epi moun nan tonbe. E sa fè ke lè m ap fè etoufman bebe, nou pral wè sa nan etoufman bebe, adilt epi anfan. Nou pa vle twò presipite. Yon bebe kòm viktim? Wi, n ap gen yon bebe. N ap gen yon bebe, n ap gen yon anfan. Bon, m pa wè. M ta renmen yon moun ki pi piti la, m pral gen yon moun ki pral pran pou anfan. Ok. De dwèt sou fwon. Kote anfan an? La yon bebe grandi. Ok. De dwèt sou fwon. Epi, mwen kage tèt viktim nan avèk de dwèt sa. E, eskize, pom men sou fwon, de dwèt sou anba manton, epi mwen kage, mwen ouvè. M gade, viktim nan pa gen anyen k obstriye vwa respiratwa l. Kounye a la, sa m pral fè? M fin fè regarder, m pral fè écouter, sentir. Toujou, m kage tèt viktim nan. Pozisyon m pral pran, fò jou sa a, O nivo nen viktim nan, pou m tande, pou m gade èske gen flè. Èske kòmsi m santi souf. Èske nou wè? Mwen gen yon pozisyon vètikal pa rapò avèk vant viktim nan, pou m gade èske vant viktim nan ap monte, desann. Pou m gade èske viktim nan ap respire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viktim nan konsyan, viktim nan ap ri. Ok, nou wè viktim nan konsyan. Nòmalman, mwen konte sou 10 pou m gade èske m jwenn flè, èske m jwenn souf. Nou wè? W ap konte konsa, w fè l nan kè wi, pa vre? Wi, ou ka fè l nan kè. Ou pa bezwen. Autre chose, èske nan ka sa, èske se, paske e pa tout ka moun nan ap konsa, l ap tonbe konsa. Ok, trè bòn kesyon men n ap vin sou li, nou genlè pran kou a deja. M pa vle presipite. M pa vle presipite, nou pral wè sa yo rele retouneman viktim. E pa, jan w di a Lovely, se pa tout jan, tout fwa w ap wè viktim nan kouche konsa, ou ka jwenn viktim nan sou vant. Kounye a fò n gen teknik pou n fè retouneman viktim. Èske nou wè, pom men sou fwon viktim nan, de dwèt anba manton l, epi m ouvè bouch viktim nan. M gade èske pa genyen anyen ki obstriye vwa respiratwa viktim nan. Kounye a la, mwen gade èske vant viktim nan ap monte, desann, èske m jwenn souf nan nen viktim nan. Si m pa jwenn anyen, sa m fè? Si m pa jwenn anyen, sa m fè? Ou t ap li talè a. Ok, m pral tcheke pou viktim nan. Ki pou nou genyen? M bliye yo wi. Pa gen moun ki sonje? Radyal, brakyal, karotidyen, femoral. Ok. Kote pou karotidyen an ye? Karotidyen? Kote pou brakyal la ye? La. Kote pou femoral la ye? La. Non. Ah, femoral bò kwis? Ok, femoral bò kwis. Aja, m genlè te wè fòmasyon an deja. Kote pou e kat pou? Se radyal, brakyal, femoral, karotidyen. Ou te di brakyal, femoral, kot pou femoral la ye ankò? Bò kwis. Nou pral tcheke tout pou sa yo pou nou wè èske viktim nan li ap respire. Paske m pa jwenn, m fè rès la m pa jwenn souf. Tout moun mete dwèt yo la. N ap santi ke yon venn k ap bat la. Toutan n pa santi l, n ap chèche l. N ap chèche l, n ap chèche l. Santi l? M pa jwenn li non. Ok, ok, m santi l la. Sa vle di ke li gen yon venn k ap bat la. M gade la. Kijan sa rele ankò? Ok. Ok, m gade la, kote yo konn mete aparèy pou pran tansyon an. M gade la. Ok, m santi l ap bat. Epi m ale la. Kijan sa rele ankò? Radyal. Wi, radyal. M gade la. Anba pous la. M chache l. Gen ki jwenn pi ba, gen ki jwenn pi wo. Ok, m santi l ap bat. Mwen gen yon viktim ki, comment dirais-je, ki enkonsyan. Èske tout moun konprann? Paume de la main sur le front de la victime, de dwèt anba manton l, epi ouvè bouch viktim nan pou wè èske viktim nan pa gen yon objè ki obstire vwa respiratwa l. Apre sa, mwen pral fè regarder, m pral fè regarder sentir. Mwen pwoche tèt mwen bò kot ne viktim nan epi m gen yon pozisyon vètikal pa rapò avèk vant li pou m gade èske l ap respi. Si m fè tout sa yo, yo pa mache, m verifye pou yo pa mache, sa viktim nan genyen? Viktim nan an AR. Bon moun ki di m li mouri. Trè byen, trè byen. Viktim nan an AR, an arè respiratwa. Good, trè byen. ASV, absence de signes vitaux. Ok. Wi, n ap vini. Kounye a la, an nou di ke nou te dwa an prezans. Sa ka rive moun nan tonbe, mèt kouche wi. Sa ka rive moun nan tonbe, moun nan tonbe, li pa enkonsyan wi, men moun nan pa ka bouje wi. M pral wè pwen sa. Gen moun ki konn renmen fè riz tou wi, paske yo renmen lè. Wi, si moun nan fè riz lap mouri. Lap kite fè riz. Ok. Sa ka rive, e kounya la, poze tèt nou kesyon si m te an prezans de yon bèbè. Nou pa janm poze tèt nou kesyon sa, si m te an prezans de yon bèbè. Moun nan pa ka pale kounya la. Moun nan pa ka pale, e kounya m ap di, m ap gade moun nan, m wè moun nan fè jès, li pa fè anyen. Ok, si moun nan, si nan prezans de yon moun ki bèbè, gen moun ki pa ka pale lè yo tonbe. Gen moun ki pa ka itilize vwa yo pou yo pale. Gen moun se jès yo ka fè. Vwala ke m gen yon moun se jès li ka fè, epi moun nan pa ka pale, m di moun nan enkonsyan. Pandanstan moun nan pa enkonsyan vrèman. Si moun nan se yon bèbè, premye sa w ap fè, w ap di, kouman w rele? Jemima. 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 Lè sa, m souke moun nan. Si w tande m peze men m. Si w tande m peze men m. Ou pa byen peze men m ou bouje sèl. Ok. Jemima. Ok, Jemima. Jemima, si w tande m peze men m. Lè sa, Jemima pa reyaji. Lè sa, m gen yon viktim ki enkonsyan. Paske gen de moun ki pa ka itilize vwa yo pou yo pale lè yo gen yon difikilte, men yo ka fè jès de la men. Moun nan gen dwa ap manyen w. Lè sa, moun sa ou pa mete l nan pozisyon pou mete l la paske moun nan li konsyan. Èske nou konprann? Nou pral fè similasyon an swiv byen. Ok. Jemima, Jemima, si w tande m peze men m. Alo Jemima, li pa bouje. Lè sa m gen yon viktim ki konsyan. Nou pa gen kesyon? Jiska prezan nou pa gen kesyon. Men gon bagay pou m te fè avan wi, men m ap fè l apre sa. E si l soud? Si l soud? Se sa fè m touche l. Si l soud, li pa tande, lè sa li ka fè jès. Li ka fè jès. N ap mete l nan pozisyon pou n mete l la, ke ou pa wè talè konsa. Ok? E li enpòtan, lè yon moun tonbe, li enkonsyan pou desele tout sa k sere sou moun nan. De sa yo pou n anpeche l respire. Sentiwon moun nan, soutyen l, kò l, kravat li. Pa egzanp, Jemima, Jemima tonbe. M wè Jemima enkonsyan, premye sa m fè, mwen desere tout sa k sou Jemima. S'il le faut, se kilòt Jemima pou m retire, m retire kilòt li. Wi. Non, sa trè enpòtan. Defwa, ou konn gon sizo nan men w, ou konn wè sekouris yo chire rad moun nan. Ou detache soutyen moun nan, ou retire tout sa k sere sou moun nan. Si se jeans moun nan genyen, ou retire sentiwon, ou detache jeans lan. Nou konn wè moun yo, lè y ap bay premye swen yo, sa yo fè, yo detache sentiwon moun nan, retire soutyen moun nan, paske sa yo, ou dwa twò sere, l anpeche moun nan respire, l anpeche sikilasyon san fèt. Ok, èske nou konprann? Premye sa m fè m al sou Jemima, m fè rès la, m fè rès epi m detache tout sa k sere sou Jemima. Pou m pèmèt ke Jemima respire pi byen. Lovely te poze m yon trè bèl kesyon, yon kesyon ki trè trè entèlijan. Li di m si Jemima pa t tonbe sou do, se pa tout lè w ap jwenn yon viktim ki tonbe sou do. Kounye a, e si w jwenn yon viktim ki tonbe sou vant? Gen teknik pou vire viktim nan, pou fè rès pou li. Nou pral fè teknik sa, ou mèt vire sou do, sou vant. Ok. Sa yo rele retournement victime. Retournement victime nan ou ka fè l sèl, ou ka fè l an ekip. Èske nou konprann? Retournement victime nan nou ka fè l sèl, nou ka fè l an ekip. Lè w ap fè retournement, fò tèt viktim nan an opozisyon avèk kote w ye a. Si m ap vire viktim nan nan bò kote m ye a la, tèt viktim nan sipoze nan lòt bò a. Bra viktim nan sipoze alonje. Èske nou konprann? Bra viktim nan sipoze alonje nan bò kote m ye a. Tèt viktim nan sipoze an opozisyon avèk kote m ye a. Pa egzanp, si m ap fè retournement, premye sa m fè, mwen vire tèt viktim nan. Èske nou wè? Jan m di nou an, se pa tout lè n ap jwenn viktim nan sou do, n ap jwenn viktim nan sou vant dèfwa. Mwen pran bra viktim nan, mwen mete l, m alonje l. Èske nou wè? Èske nou wè? Mwen pran epòl viktim nan, nou wè? Avèk ranch lan. Lage kò viktim. Sa ka rive, gen de moun, retounen, gen de moun ki, gen de moun w ap gade, pou pèmèt pèmitasyon oubyen oryantasyon kò viktim nan fèt pi byen, gen de moun ki kwaze pye viktim nan. Lè m kwaze pye viktim nan konsa, lè m ap retounen l, kò a pèmite pi fasil. Men gen de moun ki pa fè l konsa. Sa pral depan gwosè viktim nan. Si moun nan gwo anpil, ou ka kwaze pye viktim nan pou pèmèt oryantasyon kò a fèt pi byen. Men si moun nan se yon moun lejè, l p ap gen pwoblèm. Oke? Nou ka fè l, nou ka fè l a volonte.